swa pou w fè yon komantè, swa pou w konplimante nou, swa pou w rale zòrèy nou tou, paske nou pa gen pwoblèm nan sa, paske se avèk kominote a n ap mache, e se kominote a, se li menm ki mèt pwogram nan. Alò, konsa, nou pral ba ou kisa ke w ap jwenn nan pwogram nan. N ap pral fè yon spesyal an se ki a trè a nominasyon pa Pap Franswa Premye du premier cardinal haïtien en la personne de Monseigneur de l'évêque des Cayes, ebyen Chibly Langlois, originaire de la vallée de Jacmel. Nou pral wè reyaksyon de plizyè moun, e Pè Payne Churchill de legliz Sen Chal de Bridgeport, Madam Victoire Legerme de youn nan òganizasyon, youn nan pi gwo òganizasyon nan Lavale ki nan dyaspora k ap travay o devlopman de la Vallée, se Fraternité Valléenne. Nou te rankontre avèk Madam Victoire Legerme ki pral bay reyaksyon li, e answit Léonard Boucicaut, se youn nan majòjo nan sant katolik la e k ap fè yon travay anpil nan sant lan, Léonard Boucicaut, li menm ki se ansyen kondisip Pè Levèk, ebyen Chibly Langlois, nou pral pran tout reyaksyon sa yo. An atandan, n ap pran ti poz e n ap tounen. M se Joël Lumaye, Haitian Television Network, se li menm pou gade brother, gade l. Sa k ap fèt nan kominote a? Telespektatè, mwen gen yon nouvèl la, nouvèl la cho, li cho, li cho, m pa ka kenbe l pou kò mwen, fò m pataje l avèk nou. Nou konnen sa k ap rive, genyen 2 gwo bal la nan mwa fevriye a. Youn avan fèt Sen Valanten, lòt la se aprè fèt Sen Valanten. Ebyen, le 7 fevriye, wè pa wè, ke l fè lapli, ke l fè lanèj, ebyen randevou a se nan Sent Sesilia, 1184 Newfield Avenue. Kisa k ap vini? Ebyen se Klass, Klass. Ebyen se yon gwoup ki fè pale de li anpil depi gwoup sa apèn fòme, ebyen se ravaj l ap fè. Tout kote l pase, ebyen se sal konb nan an Ayiti, nan lè vil de pwovens, Kap Ayisyen, Pòdepè, Sen Lwi di Nò, Okap, tout kote Klass pase, nan dyaspora, New York, Miami, an Frans, ebyen mezanmi se la pluie et le beau temps Klass ap fè. Ebyen Mickelson Entertainment avèk Dòdy, yo di non non sa pa kapab fèt, fòk Connecticut patisipe tou, fòk Klass vini Connecticut. E se konsa nan legliz, nan lokal Sent Cecilia, 1184 Newfield Avenue, ebyen Klass pral mate konpa. Mezanmi patisipasyon an se 30 dola, w ap jwenn tikè nan ebyen Love Cut Barber Shop, Nènè Photograph, Chez Koby, anba mache anba. Ebyen Klass it is baby, yes it is baby. Klass it is baby, yes it is baby. El Bruno. Lòt anons ke nou genyen pou ou menm, ebyen, le 22, mezanmi, ah, mezanmi, pwomotè yo ap gate nou. Le 22, ebyen, se yon rankont aprè fèt Sen Valanten, ebyen, samdi 22 fevriye, se yon bagay anraje nèt. Se yon rankont ant ansyen avèk nouvo. Se Tabou Combo avèk Harmonik pou 30 dola. Mezanmi, lendi lòt, nou konnen sa pou okazyon pou nou wè Fanfan Tibòt, pou nou wè Tchoubou, ebyen Harmonik apèn fè sòti yon CD, yon albòm, ebyen se, selon tout enfòmasyon m genyen, se nan bal sa menm ke albòm sa ap premye jwe mizik ki sou albòm nan. Mezanmi, youn di lòt, pa neglije, ebyen se nan Imperial Eagle Plaza nan 25 Vincent Street nan Norwalk, Connecticut, ebyen se la bal sa ap fèt. Tout dispozisyon deja pran, mezanmi, rele zanmi, rele fanmi, si w gen moun ki abite New York, si w gen moun ki abite New Jersey, si w gen moun ki abite Boston, ebyen rele yo, di yo bèl bal sa, bal ansyen avèk nouvo, e selon sa pwomotè Ricky Ulysse fè m konnen, li di konsa ke, ebyen, tout djaz sa yo y ap jwe pou konplèt satisfaksyon tout melomàn yo. Mezanmi, pa bliye patisipasyon an, ebyen, se 30 dola alavans, 35 dola alapòt, e si w vini aprè minui tou, aprè 1 è di maten, ebyen, se 40 dola. Paske bal sa a, selon tout enfòmasyon, li gen pou l fini a 3 zè, e menm li ka al yon ti kal pi lwen ke 3 zè. Pa bliye, ou kapab achte tikè w nan plizyè kote tou, anba mache anba, e ou kapab tcheke avèk Ricky Ulysse nan nimewo sa ke w wè ki nan anba ekran. Lòt anons ke nou genyen, le 8 mars, ebyen se tap Tèt Ansanm Patriyòt Ayisyen ke Esther Hervelus ap dirije, ebyen y ap fè dezyèm ane fundraising yo. Nou konnen ke entansyon yo se pou yo kapab konstwi lekòl pwofesyonèl, yon lekòl pwofesyonèl nan chak depatman nan peyi a, one school at a time. Alò patisipasyon an se 50 dola e atis envite se Alan Cavé. Alò la ankò se nan Sent Cecilia l ap fèt samdi 8 mas. Alò se tout anons sa yo ke nou genyen pou ou menm. N ap pran yon ti poz e n ap tounen. Mwen se frè Benedict Lamartine e jodi a m di w se yon sèl televizyon pou gade, se HTM. Depi w branche, w ap jwenn tout bagay ke w bezwen. Desann volim radyo a, moute volim tele a e mete w sou HTM. Bon bagay! ba ou. Nanm mwen moulen ak nanm ou, ba li fòm pa ou. Volonte febli pou ou, feblès mwen se ou. Tout anndan mwen se pou ou, depanse m pou ou. Ebyen jodi an nou pral prezante yon moun. Se yon moun ki soti Lavale Jakmèl, ki fè aktyalite paske li fè istwa, paske ebyen le pape François Premier li nonmen l kòm kadinal. Kadinal Chibly Langlois, ebyen li menm se evèk de Cayes, Pòtoprens an Ayiti. E konsa nou pral fè w dekouvri ki moun ki Kadinal Chibly, premyèman, on prèt, Pè Peng Churchill, ki te pase on bon ti tan ansanm avèk kadinal la lè yo te prèt, ebyen non sèlman nan seminè e nan menm dyosèz ke yo t ap milite ansanm, m envite nou ann gade entèvyou sa ke nou te fè avèk Pè Peng Churchill. Bonswa Ruth, bonswa tout fidèl oditè HTN k ap koute nou Stamford, Norwalk, Bridgeport e tout lòt kote ankò HTN rive. Mwen di nou bonswa, kòman nou ye? Se sur nou pa pi mal. Se vre gen yon nouvèl ki rejwi kè nou etan Ayiti ap soufri, etan Ayiti ap prepare li pou fete katriyèm anivèsè depi tranbleman de tè te ravaje lil la. Moman soufrans pèp sa a, Pap Franswa, nou rele Pap Fransis, li montre li pa endiferan nan soufrans pèp ayisyen. Li pote kè kontan tankou Bondye li menm, tankou Jezikri pote kè kontan nan soufrans yon pèp, li nome yon kadinal pou premye fwa pou Ayiti jou 12 janvye 2014 la. Alò, Pèpè, e ki siyifikasyon e nominasyon Monsenyè Chibly Langlois kòm kadinal genyen pou legliz katolik la e pou pèp ayisyen an? Se yon evenman ki trè trè fò pou istwa legliz nou an, peyi Dayiti. Premye bagay, sè ke legliz Dayiti reyèlman vre kounye an li anrejistre a Wòm, li se vrèman manm Wòm, li gen vrèman reprezantan legliz la mete anpwent li Wòm. Nou genyen yon kadinal ki genyen, nou kapab di, syèj li, pye tatè li, Wòm. Premye siyifikasyon, nou genyen yon manm nan kiri womèn nan. Nou genyen yon Ayisyen ki konseye pap, ki konseye pap, ki manm, ki pral eli pap pi devan. Epi li reponn a enspirasyon tout pèp ayisyen, ou te mèt katolik, ou te mèt pwotestan, kèlkeswa moun nan, ou jwenn ladan ni, se yon evènman ki pa dwe kite pèsòn deyò, paske li rantre Ayiti ankò nan istwa du monde. Se aspirasyon, se yon nouvèl tout moun t ap tann, pèsòn pa konnen kilè l t ap rive e kiyès ki ta pral reprezante nou nan legliz Wòm. Alò, pou eklere lantèn anpil telespektatè nou ki pa de fwa katolik, E kisa yon kadinal ye menm? Kadinal la se konseye pap la. Se youn nan premye konseye pap la. Li la pou eli pap yo. Lò gon pwoblèm, se yo menm pap la rele. Lò pap la bezwen pran yon desizyon nan peyi kot kadinal sa ye, se avèk kadinal la pap la pran desizyon. Toutalè nou t ap di enpòtans eleksyon pap, nominasyon pap kadinal Chibly, se ke legliz Dayiti te sou dominasyon legliz Sendomeng. Se kadinal Sendomeng nan ki te okipe tout lil la kòm kadinal. Ki enpak sa pral genyen la, chwa kadinal la la? Enben, chwa kadinal Chibly Langwa, li diminye anpil sou pouvwa kadinal Sendomeng nan. Li pa genyen anpriz ankò sou legliz katolik. Se yon repons dirèk Pap Francis bay kadinal Sendomeng nan, legliz Sendomeng, di li menm li se yon pap ki la pou pèp la. Pou les pauvres. Pou pov, pou pòv yo. Se yon pap ki la pou ede moun ki nan nesesite. Li pa pale anpil avèk yo, li sèlman retire pouvwa l te genyen pou deside sou legliz katolik ann Ayiti, li sèlman retire l nan men li san pa di yon mo. Se konsa Bondye aji, li pa pale anpil. Alò, nou konnen ke menm mwen menm tou, m rejwi de nouvèl la, sitou, e, bon, Monsenyè Chilby Langlois se yon ansyen du Petit Séminaire Collège Saint Martial, e m kwè ke tout seminaris yo kontan. Alò, èske w kapab pale nou de relasyon avèk Kadinal Chilby Langlois? Wi, mwen rekonèt Chibly Langlois depi l te nan seminè. Nou fè yon bon tan ansanm, malgre m pa nan pwomosyon l, li pa nan pwomosyon m, men nou te lye anpil paske nou nan menm dyosèz. Nou konn pataje kè kontan nou ansanm, nou konn pataje pèn nou ansanm. Se yon tip vrèman byen. Se yon tip ki nou konnen ki te kapab, istwa li te kapab ale trè trè lwen paske li trè trè dwat nan tout sa l ap fè. Se yon moun ki koute tout moun lè w vini kote li. Li vin òdone prèt an 1991 nan dyosèz Jakmèl, Monsenyè Guy Paulard ki òdone l prèt. Li fè yon tan nan katedral, apre sa li fè dezan Wòm. Soti a Wòm, li vin nome nan sant pastoral dyosezen la ki gen tout fòmasyon ki fèt, fòmasyon jèn, fòmasyon katechetik, fòmasyon lafanmi, la ki genyen tou fòmasyon pou koral. Men se la tou, sou chantye sa, apre 7, 8 an, Pap Jean Paul II nome l evèk nan Fò Libète an 2004. Pandan yon ti tan, 2004, 2011, li vin nome evèk Okay. Epi, menm desanm 2011, li vin nome prezidan Konferans Episkopal Dayiti. Epi, san pèsòn pa t ap tann, li vin nome kadinal. Novanm nan la, Monsenyè Chibly, prezidan Konferans Episkopal la, te la nan presbitè a. Li te la avèk mwen, Pè Stanley te la, Pè Frantz te la, Pè Rony te la. Nou t ap diskite sou yon pwojè trè enpòtan pou prèt ayisyen. Se yon monsenyè ki pote doulè, pwoblèm prèt yo nan kè li anpil, anpil. Èske w kapab yon ti kras pataje, si se pa yon bagay purement konfidansyèl, e entansyon nou lè Monsenyè Chibly te de pasaj nan Bridgeport. Wi, se sou pè yo, pwoblèm pè Ayiti. Imajine w yon prèt k ap viv Ayiti pa gen asirans okenn kote. Si pè a malad, apre yon bon tan, li oblije retounen nan fanmi li san l pa gen pèsòn k ap ba l yon Tylenol, san l pa gen prezans doktè, san l pa gen prezans enfimyè, san l pa gen prezans anyen. Bi li, bò kote prèt pa bò isi yo, se te wè si n te kapab ede yo nan chèche mwayen jwenn fon, fè fundraising pou wè si yo te kapab jwenn asirans pou pè sa yo apre yon tan pou pa retounen nan fanmi yo e lè yo kòmanse granmoun pou yo pa pou kont yo, pou legliz pa abandone yo. Gen anpil jèn prèt ki malad yon kote, se kay fanmi yo ye. Se trist. Lò Monsenyè di nou sa, nou te pote l vrèman nan kè, nan kè nou. E nou potko sòti avèk pwojè a paske nou t ap tann modòd li. Paske se yon toune ofisyèl li t ap fè, li potko rankontre tout prèt k ap viv isi nan dyaspora. Men èske w panse ke avèk nominasyon l lan kòm kadinal, yon tèl pwojè pral kadik oubyen ap gen yon lòt moun k ap pran larelèv? Okontrè, pwojè sa a, li dwe ale pi devan. Li dwe ale pi devan paske se sa. Moun k ap travay avè w la, moun ki bay tout lavi l pou ou a, hein, li pa gen anyen, pi devan li pa kapab abandone. Mwen kwè si Monseyè Chibly pa t genyen bòn volonte, li pa t ap kadinal. Se paske l pote soufrans, doulè, pwoblèm moun nan, pwoblèm pè yo, aspirasyon prèt yo nan kè li ki fè Bondye wè se li menm ki enb, m pa di enb dè enb, se li menm jounen jodi a, 55 an, pami moun ki genyen anpil laj, ki t ap tann yo depi lontan, plas sa, se pa yo menm ki jwenn li, se li menm ki jwenn li. Kounye a la, nou pa t rete sèlman pou n t ap tande Pè P. Churchill ki se zanmi ebyen Kadinal Chibly. Nou te pouse bourik nou pi lwen, nou t al rankontre yon gran dam nan kominote a, li menm ki asire aktyèlman la la présidence de Fraternité Valléenne, yon òganizasyon k ap vrèman milite pou devlopman Lavale, e se madam Victoire Legem ki se vwazin ebyen Chibly Langlois, kote ke len te konn ale lakay lòt, li menm tou li pral livre nou eksperyans pa l, eksperyans pa fanmi l avèk l'homme qui est devenu le premier cardinal haïtien, Monseigneur Chibly Langlois. Emmanuel Dorès, bonjou. Kòm ou sot di telespektatè yo, non mwen se Victoire Legem, se Valeyèn. Epi, l ap mande mwen ki reyaksyon mwen lè m tande nouvèl la, se pa tèks. E Jude Augustin, kouzen li, li voye di mwen nou gon kadinal an Ayiti e se Chibly Langlois. Mwen di, waw! M t ap kondi, mari m t ap kondi, nou t ap al legliz, epi m ap montre l tèks la. Epi, mwen di, kote bagay sa a sòti? Men kòm d'une pierre plusieurs coups, se te legliz m ta prale, m di lè m rive legliz la, m te panse, m tèlman santimantal, m te menm atann ke pou pè a te menm nonmen sa sou lotèl la, men lè m reyalize se nan legliz ameriken, yo pa menm konn sa m ap panse a, epi m di Bondye, quelle bénédiction! Epi m nan, au moment de consécration, lè pè a fè sakrifis la, mwen di, Mon Seigneur et mon Dieu, mon Seigneur et mon Dieu, mon Seigneur et mon Dieu. Et c'était là ma réponse. Alò, vrèman, m santi ke menm pandan ke w ap pale a la, gen anpil emosyon. E ki relasyon avèk Monsenyè Langlois? Bon, Monsenyè Langlois, E kon ti jan difisil, paske mwen, m abitye ap di Chibli. Chibli. Se, alò, m oblije ba nèg la tout onè li, respè. Monseigneur Chibli. Oubyen kadinal. Kadinal Chibli, se vwazen mwen. E misye, pou laj li, se pa pwomosyon m, se pwomosyon yon gran sè m. Sètadi ke, men pa bliye, se ti gason li ye, li te lekòl kay frè, epi nou menm nou te lekòl kay mè. Men, vi diferans, pa yon vrèman yon pakèt diferans an aj, paske lè w ap gade, si w gade kourikoulòm misye, misye se yon moun dan lèzane 58, mwen menm dan lèzane 61, so se 2, 3, 4 an an plis misye genyen mwen. Men lè apre sètifika a, misye, li antre Pòtoprens, al fè etid segondè li, epi li vin antre gran seminè, m te gen de seminaris ki te toujou ap pale m de misye, e kijan misye ap bouje, epi se te yon plezi, se te yon fyète, dayè ou konnen nou menm nan Fraternité Valéenne sa se yon bagay, ou konnen nou pa, se pa kontounab, li pa diskitab fyète nou. Epi misye li gradye prèt an 91, m t ale an Ayiti nan maryaj yon ti frè mwen, se li misye ki te selebran. An 99, e nou wè, nou pale, nou di bonjou etanke prèt, men se pa moun mwen gen yon relasyon sere. Nou gen relasyon, li gen ti sè li ki se kondisip de klas mwen, li gen yon lòt frè li ke nou zanmi, men ki pi zanmi frè m toujou, vin lakay, nou manje. Men c'est un ami de la famille. Wi, c'est un ami de la famille, paske, kankou m ta di w, lakay li ak lakay mwen, se. Men, Madam Victoire Legerme, ki enpòtans sa gen, ki siyifikasyon sa genyen, non sèlman pou òganizasyon ke w ap dirije, ki Fraternité Valléenne, branch Connecticut, e ki enpak sa ap genyen tou sou Lavale menm an jeneral? Bon, kankou, m sonje ke, Prezidan Ayiti a te bay yon diskou, li di pèp ayisyen an resezi nou, nou menm Lavale nou oblije resezi nou. Nou oblije resezi nou pou nou di gad yon gras Bondye fè nou Lavale. Paske Lavale, Bondye ap fè nou gras lontan. L ap kontinye fè nou gras e li pwouve nou sa. Volonte febli pou ou, feblès mwen se ou. Tout anndan mwen se pou ou, depanse m pou ou. Depanse m pou ou. Ebyen se konsa, gen youn nan kondisip de klas ki te fè etid primè avèk Kadinal Chibly Langlois, ebyen se Léonard Boucicaut li menm tou ki te epwouve yon sèten plezi ki pral pale nou un peu de eksperyans pèsonèl pa l avèk Monseigneur ebyen Chibly Langlois le nouveau cardinal e konsa ou pral aprann vrèman Granmèt la li konn fè wout avèk yon moun pou l plase w kote efektivman li vle plase w. Monchè, mwen kapab di ou, se yon nouvèl ki te reyèlman fè m yon gran plezi. Lè, kòm yon moun ki sòti nan lavale Jakmèl, w ap tande yon bagay konsa, e m kwè kèlkeswa moun ki ta tande nouvèl la, sa t ap fè l plezi. Mwen menm pèsonèlman, sa ki te fè m pi kontan, se ke kadinal nome a, evèk dè Kay la, Monsenyè Chibly, se kondisip mwen misye ye. Nou te lekòl ansanm, nou te lekòl kay frè Lavale ansanm, e se konsa, kounye a, misye te vin pè, e toutswit apre, li vin evèk, e jodi a, pou nou tande li kadinal, nou pa bezwen di w kijan nou kontan, kijan sa fè nou plezi. Nou di Bondye mèsi. Nou di Bondye mèsi pou nominasyon sa a, e Devwa nou, responsabilite nou kounye a, se lapriyè pou nouvo kadinal nou an, pou Bondye kontinye sèvi avè l, kontinye mache avè l alatèt pèp li a nan Ayiti. Alò, frè Léonard, e dènyè kesyon m ap poze ou, èske pandan ou te lekòl antanke kondisip ou, èske ou te, se yon bagay ki te nan panse ou, ou panse ke misye t ap kapab janm vin rive pè jiskaske l vin nonmen kòm kadinal? Bon, mwen ta kapab di ou pèsonèlman, mwen pa t janm konnen si kondisip mwen t ap pè oubyen si l t ap rive kadinal, paske premyèman, nan pwomosyon nou, se pa t misye ki te gen entansyon al seminè an premye, kòm nou te konnen. M kapab di w, vokasyon misye, se yon vokasyon ki rive nan ta, paske nou te fin fè tout klas nou, e mwen te vin pèdi kontak avèk li. Mwen menm, mwen te aprè sètifika, mwen te ale Salezyen, se la mwen te aprann tayè. E se konsa, rekoneksyon nou te vin fèt lè Monseyè Chibly, li te aprann tayè, li te fè chemiz ak pantalon, men li te bezwen fè vès. Epi se sa ki te vin rekonekte nou. Paske nan bezwen fè vès, se kote m li te vini, e sa te reyèlman fè m yon gran plezi, mwen te pran tan pou m te aprann li fè vès. Epi se aprè ke tout bagay sa yo fin fèt, misye vin genyen vokasyon, mwen vin aprann ke misye ale nan seminè, e se konsa li vin pè, de pè li vin monsenyè, e de monsenyè jodi a li nome kadinal. Se yon gran mèvèy pou mwen menm, pou m tande kondisip mwen, li jodi a kadinal, se yon fyète pou mwen e pou tout moun ki sòti nan Lavale Jakmèl. Alò, ki lòt dènye ti pawòl ou ta renmen di a la kominote? Ebyen, mwen ta kapab di kominote a, an nou kenbe fèm, an nou bliye tout sa ki pa mete nou ansanm, men an nou wè si n a mete tèt nou ansanm pou nou viv nan lapè konsa. Tout anndan mwen se pou ou, depanse m pou ou, depanse m pou ou. Yon grann sipriz paske se sa depann de otorite souverèn Pap Franswa pou li kapab kreye yon kadinal. Answit se avèk anpil kè kontan, yon kè kontan ki patisipe nan kè kontan tout pèp ayisyen e tout legliz la an Ayiti. Se yon swaf ki te genyen bò kote tout fidèl katolik nan peyi Dayiti e patikilyèman anpil ayisyen ki konnen ke Ebyen, sa fè lontan ke legliz la li egziste e ke nou menm nan peyi a tou nou endepandan e ke Vatikan toujou prete atansyon a sitiyasyon peyi Dayiti epi nou potko gen yon kadinal. Donk se yon pakèt kè kontan nou konnen ki genyen pou tout pèp la. Men yon kè kontan nan yon okazyon ki espesyal, se sa k fè fòk nou soulinye sa. 12 janvye se okazyon ke nou ap selebre tout gwo tristès ke nou te konnen depi 2010 nan peyi a. Donk nou ap selebre, nou ap di Bondye mèsi tankou te sonje pou nou moun sa yo ki pran devan nou. Men se nan okazyon tristès sa ke Pap Franswa li menm li envite pèp ayisyen an pou li kapab rejwi li, pou l kapab gen kè kontan avèk kalite nominasyon sa ke anpil moun t ap tann. Nou kapab di ke sa rankontre egzakteman atansyon e solisitid Pap la genyen pou peyi Dayiti, e nou kapab di ke legliz katolik an jeneral toujou genyen pou peyi Dayiti nan sikonstans. Lè mwen santi m sèl, lè mwen vle dekouraje, se nan Jezi mwen jwenn fòs pou m kanpe. Se vre gen Bondye. Se vre gen Bondye. Zanmi gen Bondye. Zanmi mwen gen Bondye. Telespektatè, se sou nòt sa ke n ap kite w. Nou vrèman kontan de opòtinite ke w te ban nou pou nou rantre lakay ou. Nou vrèman aplodi dè de men efò ke k ap fèt ann Ayiti pou pèmèt aske, ebyen, gon nouvo klima sur e stab, paske san kwa, ebyen, Lèzetazini pa t ap kapab retire le non d'Haïti sou lis peyi ki a risk. Nou voye yon kout chapo bay gouvènman an e nou di a tout telespektatè yo ou te gade, ou te pran nòt, ou te aprann e kounye a la m kwè ke ou konnen kiyès e pou ki rezon, ebyen le pape François Premier pote chwa l sou, ebyen Monseigneur Chibly Langlois kòm premye kardinal ayisyen. M kwè w wè sa, Bondye li gran, li mèvèye e gen defwa li fè wout avè w, li ouvri pòt kote pa genyen, li kraze miray, li fè w pase nan pil pakou, men paske pou l kapab fè w vini sa w vle, paske aprè tou, nou menm nou se li menm, li se kapitèn nan, nou menm nou se bato a. Aprè tou, li menm li se ajil la, men li menm li se potye a. Telespektatè, sou nòt sa ke n ap kite w, nou di tout moun ki t ap gade nou mèsi e pa bliye anons ke nou bay yo, anons 7, ebyen vandredi k ap 7 fevriye avèk klas nan Sent Sesilia, samdi k ap 22 fevriye nan Igo Imperio Igo Plaza nan 25 Vincent Street nan Norwalk, Connecticut avèk Tabou Combo e Harmonik e pa bliye 8 mas nan Sent Sesilia avèk Tap e atis envite Alan Cavé. Mezanmi se sou nòt sa, nou di tout moun ki t ap gade nou mèsi, tout moun ki renmen nou, tout sa ki pa renmen nou, fè nou konnen, paske nou pa gen pwoblèm pou nou rekonsilye avè w. E youn nan bagay m ap di nou, pa bliye, fè nou sijesyon, nou p ap fache. Depi w gen yon bagay ou pa renmen nan show a, fè nou konnen l. N ap eksplike w. Si se yon bagay nou ka eksplike, n ap eksplike l. Si se yon bagay tou pou n chanje, n ap chanje l. Paske se pou ou n ap travay. Pa neglije. Zòrèy pa pi long pase tèt. De je pa je. Nou menm, nou reprezante je HTN. Nou reprezante zòrèy HTN. Si m mal prezante, fè nou konnen. Si nou di yon bagay nou pa dwe di, fè nou konnen. Si pou nou korije l, n ap korije l. Paske aprè tou, nou pa mete nan panse nou, nou konn tout bagay. Nou pa mete nan tèt nou, nou ka fè tout bagay. Dayè, nan pawòl la, La Fontaine di on a souvent besoin d'un plus petit que soi. Men m pa konsidere nou kòm piti. Se mwen k piti. M bezwen nou pou m ka aprann pale, pou m ka aprann mache. Konsa, show a ap kapab avanse de lavan. Paske si se pa nou, show a pa ka egziste. M bezwen nou e pa neglije ban nou ti kout fil pou ankouraje nou, ban nou ti kout fil tou lè sa pa bon pou di nou sa pa bon pou nou menm menm pou nou kapab korije. Sou nòt sa nou kite w, nou di w bonswa, n a wè on lòt lè si Bondye ban nou lapèmisyon.